piske tè sa yo e kay sa yo, yo adjasan, yo akote len lòt, m pral moutre w kòman nou kòmanse rough plumbing. M pral moutre w kòman nou fè rough plumbing. M pral moutre w sa k rele rough plumbing nan jodi a. Avanse avè m, kamera. Sa a, se rantre a. Ou ka wè rantre a. Nou kòmanse plumbing nan. Ok? Sa a se rantre kay la. Ok? E piske sa a se rantre kay la, kounye a, kanal sa yo, yo kanalize yo kote pipe sa yo pral pase anba tè a, ke nou rele PVC. Yo pral pase anba tè a. Vini la pou m ka moutre nou sa k fèt deja. Sa k fèt deja, gade andedan sa yo. Nou mete plumbing sa yo ki distribye dlo a nan tout kay la. E piske dlo a bezwen ale kote nou bezwen l lan, il faut que nou genyen l fèt byen e moun ki genyen ide de konstriksyon ki pou fè l. So, chak chanm e kwizin yo, yo fè separasyon yo. E se sa k fè an angle yo rele l rough plumbing. Se te an Ayiti nou t ap rele l PVC nou fè pase anba tè a pou fè distribisyon dlo a. De se fè, se sa k fè nou bezwen bati kay avèk moun ki gen konesans. Nou bezwen travay avèk moun ki konnen sa y ap fè. Paske nou p ap ba ou yon bagay pou plumbing pral pete dlo anba kay ou epi ou pral depanse yon bann lajan pou ranje l. Si se sèlman si ou ta renmen bati ansanm avè nou, ou poko janm tande m deja. Non mwen se Max Hérode Saint-Il, se yon real estate investor e yon builder nan Sid Florid la. Si w bezwen yon kay nèf, ou bezwen kay la kèl kote nan eta Florida a, rele m epi m ap ba w yon bèl kay. 772 243 8443. Nou pa sèlman bati kay pou moun non, nou ede w, nou montre w kòman pou bati kay ou. Kominote ayisyen an, sonje ke n ap travay pou kominote a e nou ta renmen kominote a avanse. E rèv nou e deviz nou, se pou nou wè kominote a grandi e gen afè pa nou e tout sa nou bezwen pou nou fè l pou tèt nou. Mèsi, a la pwochèn.